Ou vle vini rich? Kòmanse dabò pa anrichi fason de panse w. Jodi a, gen anpil moun ki reve de libète finansyè, de endepandans, men trè pe nan yo konnen ke richès li pa rezide dabò nan eritaj ni nan kont an bank ke w posede, men li rezide nan fason ke w panse, se nan tèt ou ke l ye. E se pou rezon sa jodi a mwen ta renmen pataje ansanm avèk ou 6 verite esansyèl ki kapab ede w a konstwi yon richès reyèl ki an rapò avèk devlopman pèsonèl. Kèlkeswa tranch daj ke w retwouve w ladann nan, mwen panse ke sijè sa l ap itil ou. Men jis avan, m ap envite w pou abòne avèk chanèl la. Pa bliye, chak fwa ke ou pouse travay sa, kominote ap grandi, gen plis moun ki ap rive gen yon chanjman de mantalite. E dezyèmman, mwen envite w osi pou w pataje videyo a avèk yon zanmi si w panse sa esansyèl, e like li pou algoritm lan pèmèt ke plis moun gen posiblite pou viv reyalite sa. Pi gwo povrete anpil nan nou genyen, se sa n rele povrete mantal. Paske gen anpil nan nou ki toujou ap grandi avèk fraz sa, lajan pa pouse sou pye bwa, nou pa fèt pou n rich, rich yo egoyis. Ou konn kòman m rele bagay sa yo? Yo rele yo blokaj mantal. E mwen vin envite w pou w kapab konprann ke chak fwa ke tip de blokaj sa yo, yo egziste lakay ou, sa yo se ènmi envizib k ap fè obstak avèk pwogrè w. Ou bezwen, an tou premye lye, pou w kapab venk povrete mantal sa ki egziste lakay ou. Si w vle vini otonòm finansyèman, ou bezwen repwograme relasyon w avèk lajan. Lè m di repwograme relasyon avèk lajan, ou bezwen pou w kapab epanye entansyonèlman, sa vle di lè w gen yon lajan, ebyen ou konnen ke si mwen mete tan de kote, mwen mete l avèk objektif pou m reyalize yon bagay, pou pèmèt li grandi e pou demen li kapab fasilite m yon sètèn otonomi finansyè. Ou bezwen osi pou ke ou kapab disipline depans ou. Chak fwa ke ou pral fè yon bagay, konnen èske se yon bagay ki enpòtan, èske li ap kontribye a fè bonè w, paske se pa tout bagay ke w fè ki ap kontribye nan bonè w. Ou kapab fè l pou fè moun plezi, men epoutan l pa kontribye nan bonè w, li plis kontribye nan tristès ou. Paske lajan an li menm, se yon fèy papye. Lajan, li gen yon sètèn netralite. Men se yon zouti ke l ye. Men sa ki pi enpòtan, se ki itilizasyon w fè de zouti sa e pou li kapab itil a ou menm e a posterite w, piske ou pa aple a vin otonòm finansyèman pou ou sèlman, men pou fanmi w, pou moun ki nan anviwònman w, e pou pèmèt ke ou kapab konnen yon sètèn epanwisman. Gen moun k ap viv dan lensekirite finansyè menm lè yo gen yon bon salè. Se pou montre w ke lekòl, li pa aprann ou kòman pou w jere lajan. Okontrè, nosyon ke yo ba ou yo, se de nosyon kèlke pa w ap mande a kisa ke yo pral itil ou. Donk, ou gen bezwen pou w envesti nan edikasyon finansyè w. Lè w envesti nan edikasyon finansyè w, se meyè zouti ke w gen nan men w pou pèmèt ke w kapab soti nan povrete ke w ye a. Donk, li enpòtan pou w tande de podcast, li enpòtan pou w li de liv ki an rapò avèk la jesyon, avèk lajan e ki ap swanye, k ap amelyore relasyon w avèk la kesyon de la finans, avèk la kesyon de lajan. Genyen yon gran pansè ki di, créer de la valeur, c'est le cœur de la richesse. Ou gen bezwen pou w kapab panse, non antanke konsomatè, men ou gen bezwen pou w kapab panse antanke kreyatè. Paske la création de la richesse son eleman ki ekstrèmeman enpòtan vè lotonomi finansyè. M ap ba w yon egzanp, lè w achte yon iPhone pou w kapab itilize, sa se lajan ki soti nan pòch ou. Men lè w kreye yon boutik an liy, sa se lajan ki pral rantre nan pòch ou. Donk ou bezwen pou w kapab kreye richès, ou bezwen pou w kapab antreprann dè aktivite, li pa fòseman se boutik an liy, men kèlkeswa aktivite ke w ap òganize otou de ou ki an rapò avèk lajan e ki kapab mete lajan nan pòch ou, sa yo se de eleman ki enpòtan ki kapab kondwi w vè lotonomi finansyè. Pi meyè envestisman ou kapab fè, se lè ou envesti nan tèt ou. Tu es ton meilleur investissement. Avan menm w al envesti nan imobilye, avan menm w al envesti nan stock market, avan menm w al envesti nan kreye yon antrepriz, li ekstrèmeman enpòtan pou w envesti nan tèt ou. Ou se meyè aktif la. Paske lè, pa egzanp, ou fòme tèt ou, ou envesti nan tèt ou, ou aprann travay sou tèt ou pou konnen tèt ou, konnen ki moun ke w ye, ki kote w vle rive, l ap difisil pou w brannen. Pou ki rezon li enpòtan pou w envesti nan tèt ou? Paske lè w ap kreye yon biznis, remake byen, anpil moun ki nan domèn biznis yo konnen ke 4, 5, 6 mwa, 1 an, 2 zan, 3 zan, moman sa yo se pa moman ki pou ou. Se moman lè w ap konstwi biznis lan, ou ka dekouraje, moun ka demotive w, ou ka pèdi lajan. Donk, si ou pa gen yon mantal ki fò, l ap difisil pou ke w rive simonte. E se sa k fè gen anpil moun ki rive nan wout ki kanpe, paske tou senpleman, y al envesti nan biznis avan yo envesti sou tèt ou. Donk, premye envestisman ou bezwen fè a, se envesti nan tèt ou pou pèmèt ke ou kapab rive vè otonomi finansyè sa ke w ap chèche a. M ap di yon bagay ki petèt kapab petèt choke w oubyen ke w konnen deja. Yon tan ke w byen itilize se yon miltiplikatè de richès ke l ye. An sòt ke nou tout nou gen 24 è. Men sa k fè tout diferans lan se kisa ou fè ak 24 è pa w la. Si w vle kreye richès, premye bagay ou bezwen fè, ou bezwen pou w kapab redwi nan tan de pwokrastinasyon. Ou bezwen pou w kapab pase mwens tan nan fitilite e envesti plis tan nan fòmasyon w, envesti plis tan nan reflechi sou biznis, envesti plis tan nan wè kisa ou kapab fè pou mennen w vè otonomi finansyè sa. Paske, jan yo toujou renmen di l, le temps, c'est un facteur indispensable à la croissance. Tan sa ke w genyen an, li ale, li p ap tounen. E ke l te Jeff.